Wow, wow. Ti baby. Bonswa e bonjou tout moun, sa depan de kilè w ap gade videyo a. Si nou swiv videyo m fè yo, m te kòmanse a 17 dola konbyen, ok, nan lajan pa m, mwen kòmanse a zewo, pou nou ka byen konprann bagay sa yo. Si nou swiv deal yo, nou fè deal yo, nou deja konnen bagay sa yo, e pou gratis, ok? So, ti deal sa vrèman fasil, m try pou m pa fè twòp bagay on sèl kou, m try pou m moutre nou ti kal pa ti kal pou nou ka kòmanse konprann yo. Kounye a lè nou kòmanse konprann tout bagay, kounye a m ap fè gwo deal ansanm avè nou, m ap moutre nou anpil lòt bagay ou ka fè. So, m just kòmanse tou piti ansanm avè nou. So, e 3 deal sa yo mwen fè pou semèn nan, m ka moutre nou on fason ou ka jwenn bagay pou gratis. So, semèn pase nan deal mwen te fè yo, mwen te fèmen avèk 14 dola, 14 dola 99 cents, mwen te esplike nou te gon erè pase. Menm erè sa te pase a, kounye a mwen vin jwenn yonn nan extra bucks mwen ki te disparèt la, mwen jwenn li ankò, sa se yon 5 dola. Mwen jwenn li sou kat la, mwen itilize l nan deal sa. So, plis mwen jwenn on 3 dola pou beauty, paske mwen te depanse plis ke 30 dola nan beauty semèn pase a. So, yo remèt mwen 3 dola extra bucks mwen jwenn. So, pou semèn nan, Oral B avèk Crest la, yo nan sale 2 dola 99 cents pou chak grenn nan. Lè w achte, ou gen dwa achte 2 bwòs dan oswa 2 pat Crest la. But mwen chwazi pou m fè l konsa paske li pi fasil pou mwen, lè fini m ap save plis lajan, lè fini m pa bezwen itilize papye coupon ansanm avè l, ok? So, mwen gen yon coupon nan app la ki ap retire 2 dola lè m achte yon bwòs dan Oral B. Lè fini m gon lòt coupon ki ap retire 2 dola pou Crest la lè m achte yon pat Crest. Mwen gen yon coupon pou Colgate yo ki ap retire 3 dola lè m achte 2 Colgate. Lè fini Colgate sa yo nan sale pou 3 dola 99 cents pou chak grenn nan. Lè w achte 2, CVS ba ou yon extra bucks ki 5 dola, ok? CVS ba ou yon extra buck ki 5 dola. Soft soap sa yo, sa se savon likid pou benyen. Mwen renmen soap sa anpil. Li anpil, anpil, anpil. Cocoa butter, yes. Li bon anpil. Li gen dwa pa bon pou kò, but li bon pou kò. Mwen renmen sant la, mwen renmen l anpil, anpil, anpil. So, gen lòt kalite, mwen just chwazi sa. Mwen te vle fè yon video pou nou nan store a pou m ka montre nou kijan bagay yo ye, but nan store mwen te ye a, yo te gen twòp moun, apre sa m te al tcheke yon lòt store, yo pa t gen bagay mwen bezwen yo, so m just di m ap fè deal la. M ap fè l konsa, lè fini m ap montre nou on bagay simple. So m ap montre nou yon fason w ka fè deal yo pou semèn nan. Ok? Soft soap sa yo, yo nan sale pou 3 dola 99 cents pou chak grenn nan, but lè w achte 2, lè w achte 2, yo gen on 3 dola extra bucks yo ba ou nan CVS, ok? Pou soft soap sa yo, mwen gen yon coupon ki ap retire 1 dola nan grenn nan app la. Lè fini, CVS ban mwen yon lòt coupon ki ap retire 2 dola lè m achte 2 soft soap, ok? Colgate yo, mwen gen yon lòt coupon CVS ban mwen ki ap retire 2 dola lè m depanse 8 dola nan Colgate, ok? Mwen te deja di ou, Oral B a gon coupon ki ap retire 2 dola nan chak, 2 dola pou Oral B a, 2 dola pou Crest la. Lè fini lè w achte yo ansanm, CVS ba ou 2 dola extra bucks. So, yeah, so mwen pran 6 grenn bagay sa yo, ok? M pral montre nou resi a. Vrèman fasil, vrèman fasil, ok? So, sa se resi a. Ok? Sa se resi a, Crest, Oral-B, soft soap, cocoa butter, Colgate yo, ok? Men resi a. Ou wè 2 dola soti pou Crest la, 2 dola soti pou Oral-B a, 3 dola soti pou Colgate la, plis mwen te gon lòt 50 cents coupon nan app la, li soti ansanm avè l. Soft soap la, dola soti. Ou wè 2 dola lè w achte 2 soft soap la, li soti. 2 dola lè w depanse 1 dola nan Colgate, li soti. Plis mwen te itilize 5 dola, mwen te vin jwenn ankò nan app la ki te disparèt la, li tounen, mwen itilize l. Plis mwen use 4 dola nan extra bucks mwen te jwenn nan deal m te fè semèn pase a. Ok? So, mwen depanse, si m ap konte extra bucks yo, mwen depanse 9 dola sèlman nan extra bucks. On 5 dola, on 4 dola. Mwen depanse 9 dola. So, subtotal mwen te, apre 9 dola, li te 44 cents. Ok? 44 cents. Ok? Apre sa, mwen peye tax. So, 44 cents lan, mwen peye avèk tax mwen. Tax nou diferan, sa depan de kote w ye a. So, m ap just di li koute m 44 cents avan tax. Ok? Apre sa, mwen jwenn 2 dola pou Oral-B a avèk Crest la. Mwen jwenn 3 dola pou soft soap la. Lè fini, mwen jwenn 5 dola pou Colgate yo. Sa vle di mwen depanse 9 dola nan extra bucks, but mwen jwenn 10 dola extra bucks back, ok? Yo remèt mwen 10 dola extra bucks sa. So, 10 dola extra bucks sa, mwen ka itilize nan lòt deal pou lòt semèn. So, m ap itilize 10 dola sa, plis, mwen te gen 14 dola, mwen itilize just 4 dola, nan 14 dola mwen te fèmen semèn pase a. So, sa vle di 20 dola. Plis mwen gen yon beauty, 3 dola beauty. Ok? On 3 dola beauty extra bucks. So sa vle di 23 dola. Mwen kwè an total, mwen gen dwa gen, ban m tcheke konbyen m gen. So, mwen gen 27 dola 99 cents nan extra buck pou m itilize pou lòt semèn, ok? Pou lòt semèn. So, si w fè tout deal mwen fè yo, ou ta sipoze kòmanse gen lajan CVS. So, lajan, ou kòmanse avèk on lajan ki p ap janm fini, ok? E sa m ap try pou m montre nou, lajan sa p ap janm fini, paske w ap itilize, w ap reitilize l ankò, w ap reitilize l ankò. Gade deal sa mwen fè a. Mwen just peye 44 cents avan tax pou tout bagay sa yo, but mwen jwenn yon 10 dola back. M just use extra bucks mwen. So, lòt semèn, m ap fè deal mwen yo on ti jan plis, on ti jan pi gran, paske mwen gen plis lajan extra bucks kounya. So, sa yo koute m gratis, ok? Mwen pa depanse, sa yo vin gratis pou mwen. Paske mwen itilize 9 dola extra bucks, but mwen jwenn on 10 dola extra bucks back, ok? Mwen just peye tax pou yo avèk 44 cents lan. 44 cents sa vin on plis, vin miltipliye pa 2 pou mwen, paske mwen jwenn on dola an plis ke mwen te depanse nan extra bucks yo. Mwen itilize 9 dola, mwen jwenn 10 dola extra bucks. So, m just try pou m eksplike nou, mwen ta renmen nou konprann, si w pa konprann, pa bliye pou comment nan description box la, pa bliye pou share video a, pa bliye pou pataje video a, pa bliye pou subscribe nan channel la si w poko subscribe. Mèsi, mèsi anpil dèske w tounen nan Koupon avèk Cindy. Si se premye fwa w ap gade, byenveni, byenveni, byenveni. M ap wè nou on lòt fwa ankò. Bye bye.